Mesye yo, nou panse m te ban nou vag, enben m nan bouda nou pi rèd. Men 3 teknik nou toujou itilize pou n kale tèt on mawozo. Men 3 teknik gason yo toujou fè lè fanm yo panse yo pral kale tèt nou. W ap koze avè m, ou pa bo gason, ou pa gen stil, men w gen lajan, w renmen bèl fanm. Wè la, ou pale avè m. Men m antanke on fanm ki eklere, men kisa m pral fè pou m kale tèt ou? Premyèman, m ap prezante w tout besti m yo, poste w sou stati m detanzantan pou w ka panse m viral avè w. Premyèman, m ap fè menm jan avè w. Prezante w nan baz la, fè w alèz avèk tout patnè m yo. Jis pou w ka kwè nan mwen, pou w panse e ou ki prefere. Dezyèmman, m ap ba w tan, afeksyon, m ap sansib pou ou. M ap trete w tankou yon wa, tout sa w di m se li m ap fè. Ou menm kòm pi gwo janwobè, w lage kè w ban mwen, poutan ou pa konn kisa w pral pran. Dezyèmman, m t ap toujou ba w lanmou, m t ap montre w m pi egare pase w. Ou gen dwa kanpe bò lari a, n ap pale nan telefòn, ou di w cheri w kouche lakay w ou pa alèz. Epi w wè m di w, se vre cheri, ou fè m twò sansib pou ou manmi. Twazyèmman, avantaj ki genyen, m bèl, m anfòm, m dous. Ah, ou pa ta believe that? M ap jis ba w de twa kraze, pran tout pòz ki egziste, m bwote ti lajan w lan epi boum m lage pye m. Twazyèmman, se ou menm k ap panse w dous wi. Imedyatman nou gentan jwenn ti po devan w, nou ka menm di se ou k manman myèl li. Kon m fin kraze, m konnen w pral bezwen ban m bil. E chak ou mande m kòb la e m ap toujou di w m gon kòb ki pral vini la depi l tonbe m ap jere w. Sa w tande a, ou griyen l pou granmesi. Nèg ou ka fè sa yo Madagaska, se nèg Gwo Mòn, Ti Rivyè, nèg Jakmèl, kèk abitan k vin kache Gonayiv avèk kèk abitan Pòtoprens. Wouch! Li pran gason pou egare. Mesye yo toujou panse pou yo kraze yon bèl timoun se yon bagay k ap fasil. Men 3 teknik m ka itilize pou m kite w mawozo. Lè l fin peye plizyè bil san l pa souse yon mant. Medam yo toujou panse lè w wè yo bèl timoun se lè sa y ap difisil pou nou kraze yo. Men 3 teknik nou ka itilize lè w panse w pral kite yon mawozo. E nou pa gen bil n ap peye. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Yon bèl timoun tankou m trè edike, trè pretansyez. Ou panse pou kraze m se yon bagay k ap fasil? Ebyen cheri, pandan w pretansyez ou edike a, se la nou pral pran w pi byen. Swa nou mete nou pi tòg toujou oubyen nou pran pòz Romeo nou n ap pote tifi. Premyèman, m ap moute yon kou ak besti m nan, m ap voye l al teste w. Ba w pil manti sou mwen, di w m se yon bouzen pou lòt nèg m pa renmen w vre. M ap fè l envite w lakay li, pandan w toutouni nan chanm avè l m ap vin sote sou ou. M ap fè je m byen chèch. O besti ou menm ki fè m sa, pou jan m te fè w konfyans, m pa t panse sa pou ou. M ap tou di w e ou menm bliye si m egziste epi m vire do m m ale. Sa w tande a w pran nan kou pa konprann jan Wobè. Premyèman, manti w ap voye besti w la vin bay yo, ou sa vre. Ou bouzen vre, ou konn pran lòt nèg yo vre. Yo sanble avè w. Koze k gen isi? Ou tèlman wè gason rankontre a janti, ou pran pòz bon timoun ou ba l on ti figi sen. Epi tou, nou pa egare non, m pa t ap janm al lakay besti w la non paske tès ou a t ap mal pase. Depi w wè gason an renmen ak yon fanm, li toujou gon panse nan tèt li ki se renmen tout, pèdi tout. Besti w la t ap annik vini pou 1, l di li renmen m pou 2, m refize l. M moutre w m fidèl pou w ka kwè nan mwen. Gentan konnen besti w la pral di w m refize l. Apre 3 jou, m ap ekri besti w la, m ap di l m bezwen l vin kote m ijan. M ap ba l yon adrès bendo, depi l vini m konvenk li jiskaske m ba l yon bak chat pou l pa wè dèyè. Lè l panse e mwen menm ki dèyè do l, poutan gentan gen 7 nèg nan baz la ki gentan pase nan do l. Dezyèmman, m ap leve yon bon maten, m ap tèlman anmègde w jiskaske w tire kou sou mwen. M ap tou di w m te sèmante sou vi m, yon jou yon gason leve men sou mwen, m p ap janm ret avè l epi boum m lage pye m. Dezyèmman, si w panse se mwen menm ou t ap vin anmède, ou fenk kòmanse fè kòve. Kote m ye a la m fèt tou anmèdan. Twazyèmman, m ap fè w tout bagay m konnen w pa renmen. M ap post plizyè nèg sou stati m, w ap ekri m, m p ap reponn. Sa w tande a, depi w moutre m ou pi fache, m ap tou di w. M pa ka nan diskisyon, sa w tande a rache manyòk ou ban m tèm. Twazyèmman w lan pa bon pi rèd. Lè w ap post pil nèg ou yo sou stati w, ou panse sa pral deranje m? Atè m ta woule pou ou cheri. M p ap okipe pòs ou yo non, men se nan moman sa m pral pwofite fè ti pòs kèk ti zanmi m konn bay blag avè yo. Pou fè jalou a pi byen, m ap tou fè sèl ou menm ki ka wè stati m epi m pòs yon videyo kote m ap pran lang. Kounya la w panse e mwen k pral chache ekri w? Bon m konnen e sou zen w pral kanpe. Lè sa w ap ekri m, chak mesaj ou voye ban mwen m ap di w lol. Kondi relasyon an kanpe epi m voye yon emoji akolad ba ou. Se kèk mawozo k sot vann lam Jeremi, vye dyaspora k sot Sendomeng ak kèk abitan k sot Gonayiv k ap vin chache level nan Pòtoprens. Epi ti figi chen yo bay pou Bobèl la. Ou konnen depi w pale Gonayiv mal l ap deranje m. Avantaj mwen menm ak The King genyen nou mache ak tout level nou. Epi menm abitan Gonayiv sa yo e ki fò sou moun sou rezo a toujou. Mon sanwont. Sa pa ladan. Defo nèg Pòtoprens gen, si se pou G yo G, yo cool, men le pwoblèm yo mawozo. Bobèl, epi lè w ap pale, kontwole sa w ap di. Epi aranje fant deyò pou pale byen de Gonayiv. Avèk gen isi. Wouch, men lajè chanm nen epi dan nan djòl li jòn. Wouch, bourik lage albòm. Bon bourik, sa w lage la, albòm? Pito w te lage yon albòm foto olye se yon albòm ranni. Mwen menm m p ap bòykote pèsòn, men pi gwo efò w fè se paske w lage yon albòm ki gen 14 trak ranni sou li. Avèk gen isi. Albòm nan pa pote pyès leson pou mwen. Kòm se zam ou voye m kenbe, m ap kenbe l pou ou patizan. Yeah, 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 latalay papa drill. Mancheba, mancheba. Ou wè m fenk lage yon albòm, yon albòm ki gen 14 trak ranni sèlman. Malgre m eseye chante sou kèk, vokal mwen prèske fin kanni bit sèlman. Wouch, li fè yon albòm ranni. Kaka, iha! Mon gars, vini mwen ba w yon ak glas. Bon madame merci hein. M pa kwè se yon eksperyans m ta renmen viv. M pa bezwen viv eksperyans lan. Paske gen nèg ayisyen ki pi renmen sa, donk merci beaucoup. Bon, m pa renmen sa antouka. Merci à vous. Oh non, Zoklemon, ou wè la ou bay gwo dezòd. Chita plede koupe cheve w rasòl, m pa janm di w anyen. Ou wè sa la, m resi pap pran l. Vire tounen, lè w ap fè video e kwaze men w. Detanzantan ou gon glòs w ap pase nan fant dèyè w. M pa di w anyen pi rèd. Tout sa m wè yon gason renmen e ou plis pa renmen. M pa bezwen konn si se yon gason e si se Zoklemon w te rele oubyen si se Monga. Depi jodi a frè m pou mwen ou pa rele Monga, ou se Maga. Epi w ap di w nèg Gonayiv? Ki Gonayiv? Gonayiv kote m fèt la? Oh, Gonayiv pa bay jan de mòltrip sa yo baz. Fè kò di. Ey monga, ke m mande Boudye, batiman frape m! Le jou m kwaze w, swa m lage yon grenad nan pantalon w oubyen m fè 10 fanm fè kadejak sou ou. Epi patizan, ou pa nèg Gonayiv. Genlè sèl zòrèy ou pèse ki bon. Sa k pou di w pa konn mete ti zanno kè epi gwo zanno plak sidi yo. Wouch, kòl mòlòlò. Tony, kout peny mòp sa, m pap pran l. Ti kout peny akansyèl sa, kote w pral avè l? Jan plizyè koulè yo ye nan tèt li a, wa konn se lakansyèl wi. Tony Mix, si w renmen ti drapo lakansyèl la, di m. Kout peny sa la, m wè w prèske file nan pati monga. Sa pa ladan nan vre! Sa pa ladan. Sitou ou wo, men longè pye w. Imajine w pye w ta glise w tonbe atè sou stage sa la. Yo pa t ap bay sa regle anyen pou yo non, yo t ap panse se yon mòp ki tonbe atè a. Tony Mix nèg mòp la. Wouch, li met kòd plizyè koulè nan tèt li. Tout moun konnen rezo a gen sousi bourik deja. Mwen menm m fenk dekouvri yon jansiv bourik. Michel Zoe Green. Gad yon blòk zansiv anlè dan. Tout moun sou rezo a konnen w blackout, li pa lòt ke prezidan Jojo. Li tou lè depi l panse l ka bif avè m. Avè m ou ye la, a sansib bourik ou a. Woy. Jodi a la, m pral ba nou emoji kèk atis nan Etchenn-May la. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Wendy Foumi, Mechans-T, Goat, Costi J, Sè, Baky, Dife, Tony Mix, Kawòt. Fantom, ou pa renmen l vre, Alkòl. Ti Joseny, men drapo la cheri doudou. Jodi a la, m pral ba w 3 defo yon fanm lèd genyen lakay li. John, mete kamera a pi pre m, tanpri gason. Number one, fanm lèd yo toujou ap eseye pran pòz zuzu. Li bon, ou ka sou moun, men se pa pase w fanm lèd. Number two, si w nan yon relasyon avèk yon fanm lèd, ou mèt tou di w vann wi. Yo toujou pi cho devan bann nan pou yo afiche. E yo gon kalte bèl ti zanmi y ap fè. L ap ba w pye rèd devan tout. On bèt wi. Depi w ap fè sèks avèk fanm lèd la, li moutre w se li ki gen pi bèl alsiyis. Pòz prefere yo se pòz Adan e Èv la. Kouche sou vant yo. Kote bagay la pral pi myèl pou ou a, se lè w pral ejakile l pou sou akolad a de pye l. Lè sa mwen menm m ap di w, wouch, li pran nan kou sipriz. Jodi a m pral pale nou de lè yon moun kout. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Tout tan w tande misye ap fè koze choute sou mwen an, bougon an pa wo non. Ote yon boutèy, bon mete menm ote avèl. Mezanmi! Wouch! Li panse m te wo. Jodi a la, m pral ba w kèk bagay kòman pou w ka pran fanm nan men w blòdè. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Number one, depi yon fanm fè videyo avè m konnen e madanm mwen li ye. Dekoupe w t ap koupe tèt ou. Wouch. Li kapon. Jodi a la, m vin fè yon ti analiz sou 2 mizik tèt chaje. 2 atis ki fè mizik sa yo se 2 fanm. Premye a se Zoura Mistè. Bon m ba nou koute evènman. Cheri pa gen moun sou latè ki ka renmen m jan w renmen m mwen pap janm fin di w mèsi. Langyèt. Oh, m mande w padon lontan wi manman. Bon m pran lòt pwoblèm yo rele Nata. Langyèt, langyèt. Ba yo menm. Bon mwen menm m anvi konn ki atis ki antre nan Echenmay la ki kite pòt la ouvè pou tout atis sa yo antre. Zoura Mistè a depi sou sa l met nan figi l la li toujou konsa se mistè l vin grennen nan figi moun. Kap ou wè mari l ap felisite l di l cheri bèl mizik la. Nathalie menm l ap lage yon seri anglè, li tèlman fè soperiye nan mitan mo yo, tèt mwen fè m mal. Tout ide m di m si l te konn pale mandaren, li t ap chante an chinwa sou mizik la. Ching chang cheng yang, chang ching chong ching chong ching. Wè tout pwoblèm nan se Djouly ki antre nan Echenmay la ki kite pòt la ouvè wè tout ap foure pye yo konsa. Bon, e lè nou tout fin atis la, kiyès ki pral fè kòmantè yo? Mwen menm? Oh, atè m ta woule pou nou. Wouch, yo tout nèt atis. Enben mizik e piyay. M gon jan m gat relasyon w lan m wè l ap byen pase m bliye moun ki nan gou la epi m boum! M fon palenka ladan l. Sa w tande a m te gentan pi dous.